Papa tout piti! Sa ki la menn? M la wi frè. Mesye. Sa w fè la mesye mesye? Kòman ki tenten w fè a? Sa w fè la menn? Kòman kisa m fè la? Moun parèt lakay menn. Yo, ou pa wont menn. Gade yon nèg menn. Gen kèk manje ki anndan li pa vle ba moun la wi menn. Yo, ou pa bon pito se manje m te gen anndan. Ou pa wont? Kijan m wont lan gade yon nèg. Imajine w menn. Wa di Anje la menn, m ta avè kouzin an ya. Yo, yo, ou konnen fanm lan bèl moun monchè, gade yon nèg. Ah, fanm lan bèl moun, an se landjèz pou fè pou sa? Se landjèz pou fè pou sa fanm lan bèl moun nan? Ah, monchè, fanm lan bèl, nou de, nou de. Yo, pa, pa, yo, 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 ou wè pou ane 2020 sa? Oh! M pa bezwen nèg ki nan 2 ane, nou pa bezwen nèg ki, kisa w gen? E pa ban m goumen. Eh, m chak vin kenbe mesye. Bon, soulye a gen pa vrèman bon. Soulye? Tout banm soulye men. Ah, se sove men. Yo, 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 yo. Kounya la e 31 jan lage m la menm. M pran soulye gran papa m baw poutèt ou bon zanmi m kounya kounya ou soti pou mwen sa avèm. Ah monchè ou e ou pa bon wi menm. Soulye gran papa m si renmen, m prete w soulye, m prete w soulye bèf a nèg la kounya kounya ou konprann pou wap banm kalòt pou wap pran pòz. Yo kounya kijan w lage m nan 31 la menm. Sa ou konnen frèm, m pa konnen. Wè e sak pa bon wi menm. Wa degaje kounya frèm, m pa konnen. Yo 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 Fenel m ba lòd m ba lòd. Kisa w fè m ankò dò hein? Ok gen dò la. Poko. Èske w kwè mwen m ta met yon bagay konsa nan pye m vre pou m pran lari a pou m ay voye yon ane ale? Bon e li ki te nan zing ou talè a la. Ah monchè, pa sanble kwa? Yo! M mete li nan lakou a la, m chita, chita m chita wi. Medam yo vin la yo tèlman ri m avè vye bout bagay sa nan pye m. Bon kòman? Yo! Bagay sa sou pil yon timoun avè li baz. Pa gen lopital Ayiti pou ki ka fè timoun sa reponn li non. Ki ba tèt dwat. Ki lè w va wè? Ki lè w va wè ki gen lè w va wè? Bout yo wi bèf li ye wi. Bout yo voye vin fè avè Ayiti pa m pa konn moun te ka ba w bagay konsa pou vin met nan pye w pou vin met nan figi nou mèt la. Ok kounya m ou fè m pou m bay gran papa m pou m prete w kounya se meprize w vin meprize m avè l. Ah sa monchè bon men se sa m te fè vre. M tap pase nan rizib kote m tap. Ah monchè se blag m ye avè w men monchè. Blag m ta fè avè w monchè. Ou sou serye? Kounya m ta wè fòk li te pase 31 an konsa men monchè. Ebyen one love. Man love. Avè 10 nimero a wap pase 31 an tande bòs. Right.